Se bon kontan avèk moun ki kontan. Eklezyas di, chak choz, yo gen tan yo. Mon âme bénit Letènèl, amèn. Men mè frè byeneme, anndan m avè w, gon boul lajwa k ap debòde. E di sa, nan Galat chapit 5, amèn, Bondye beni nou. Fwi Lespri a, kisa l ye? Lanmou. Lajwa! Amèn! Frè n, sè n ki santi l pa gen lajwa nan minit sa, Sentespri ka ba w lajwa. Ki santi l pa gen lapè, gen enkyetid, Sentespri ka ba w lapè nan minit sa. Tout fwi Sentespri a, fòk yo wè anndan w. Fòk yo wè l nan ou. Frè n, sè n ki vrè yo, fwi Sentespri a, fòk yo parèt. Amèn! E pa paske yon frè byeneme, frè Jorèl pral fè ke konprann se frè Jorèl, bon m ba pastè Ebi bon akolad la, pastè Ebi, Bondye beni wi, Bondye kouman ye la, kijan ou janm di pou pastè Ebi pwospere a tous égards, jamè ou pa janm di sa. Paske se lè w wè pastè Eric la, Nènèl kouman ye la, pastè Nèl Senyè beni w, Senyè a fè w gras sèvitè. Men anndan kè l, li pa vle wè sèvitè Bondye. Pou konsa w ta rayi nèt, al kòmanse yon biznis. Bondye beni. Sèvitè ap fè enteresan. Mete biznis bagay pou moun vin achte bagay. Frè Jotony kontinye priye. Kot frè Sentine kontinye priye. Paske ou pa konn konbyen moun ki rayi yo pou sa. Frè Belizaire. Kot frè ki genyen kèlke biznis frè Jackson. Pou sa w ap fè a, pou sa w ap leve a, gen dè miltitid de pèsòn ki rayi w, ki ta vle w regrese. Men gade, kontan tande, frè Jean Denis. Frè Jackson kontan, kontan tande, frè sèvitè Letènèl. Paske Bondye renmen lè moun ap pwogrese. Amèn. Li di nan la pawòl de Letènèl, nan Ezayi 52, e le vèsè, èske vèsè 11 lan? Èske vèsè 11 lan ki di sa? Li di konsa, Il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Yo pa t konn sa w te pran deja pou fè biznis lan. Yo pa t konn sa w te pran deja pou fè kay la. Yo pa konn konbyen jou jèn ou fè. Yo pa konn konbyen fwa w lamante devan Letènèl. Yo pa konn konbyen fwa ou kite madanm ou a dezè, twazè di maten. Yo menm y ap wonfle wi. Yo pa konn konbyen lè sa. Mon frè, ma sè, epi yo rayi w pou sa. Ou te soufri pou sa. E si mwen menm avèk ou menm nan bra Letènèl nan minit sa, Jezi te soufri pou sa. E pou show off m ap fè. E pou show off frè m ap fè. Men Jezi Kris te pase mizè pou mwen menm avèk ou la maten an. E l di konsa ke aprèzavwa livre sa vi an sakrifis, le péché, pour le péché, il verra une postérité et prolongera ses jours, et l'œuvre de l'Éternel, amen, fini sa, prospérera entre ses mains. Ann di prospere o non de Jezi. Di frè kote la sa, prospere o non de Jezi. Prospere o non de Jezi. Prospere o non de Jezi. Ke nou prospere o non de Jezi. E pwospere a, se a tous égards. Se pou nou pwospere espirityèlman, se pou nou pwospere fizikman. Se pou lakay nou pa janm gen anyen k manke o non du sang versé de Jésus. E mesaj sa, se pa sèl pastè David pou bay li, men fòk chak sèvitè yo, fòk chak predikatè yo, se konsa pou nou pwospere a tous égards. Ke fwi Sentespri a pwospere anndan nou. Ke jamè anndan w pa gon fenèt pou dyab antre. Li pase nan fenèt la, Sentespri de Dye parèt. Li pase nan pòt la, Sentespri de Dye parèt. Li pral bat pou l antre nan fen kay la, le sang de Jésus anvayi. Ke nou pwospere o non de Jezi. Di ansanm avè m, o non de Jezi. O non de Jezi. Ke tout sa k fo anndan m tonbe! Kanpe pou di sa nan mitan nan minit sa, o non de Jezi. Pandan pastè Eddy pral prepare espès yo, se li menm ki va fè sa. Di o non de Jezi. Ke tout sa k fo anndan m. Frè m pa konn sa w konn gade, la sè m pa konn sa w konn manyen, m pa konn ki sa k fo anndan w. Di o non de Jezi. Tonbe! Tonbe! Alelouya, amèn, alelouya, alelouya.